Bonjou ou bonswa, medam e mesye, tou depan de lè n ap gade ou tande videyo sa e kote nou twouve nou sou planèt la. Jodi a nou pote yon lòt videyo pou nou kote nou te panse lagè antre Larisi e Ikrèn nan te fini. Ebyen, Poutine li menm li poko janm deside fini batay la. Jodi a nan yon konferans de près Poutine t ap bay medya, ebyen Poutine di anpil koze. E Zelensky menm ki te an dirèk avèk Kongrè amerikèn, avèk Kongrè amerikèn nan, di anpil, anpil pawòl. E pa bò lakay tou nou gen Ariel nan jou k ap vini la yo ki deside moute gaz la. Ebyen, lèzami, se ansanm de pwen sa yo nou pral vin fè ti pale sou yo pou nou, e nou pral devlope yo nan yon ti kras tan. Sa k fè n ap mande nou menm pou nou pa ale, pou n rete gade tout videyo a, pasyante, pou nou ka jwenn tout esplikasyon de pwen nou sot tande la yo. Men avan nou al bay tout esplikasyon sou pwen nou sot tande yo, n ap mande ou menm ki poko abòne avèk chanèl Dany Love la, abòne. Kòman w ap abòne? Se pandan w ap gade videyo a epi ou voye je w anba, w ap wè yon ekriti wouj, w ap nèke tape sou li, epi w abòne. Apre w fin abòne, w ap wè yon ti klòch ki parèt tou blanch, w ap peze dwèt ou sou li, l ap vin an nwa. Lè w fin, lè w wè l an nwa, epi w ap tape ti klòch la an nwa, epi lè sa w ap gen tout lòt videyo n ap lage. Ebyen wi, lèzami, pou nou avanse avèk gran pwen yo, nou te panse batay la te fini, konfli ki gen antre Larisi e Ikrèn nan. Ebyen, selon enfòmasyon, selon sa nou wè k ap sikile, selon sa Poutine di nan laprès, ebyen se kounye a gen pwoblèm. Mezanmi, mond lan boulvèse. Jan bagay la prale la, n ap mande èske vrèman moun ap ka kenbe nan jou k ap vini la yo, lèzami. Sa k fè moun ki ka priye, priye, moun ki ka fè lòt bagay, se fè l, paske nan jou k ap vini la yo, nou pa konn kote bagay sa prale. Ebyen, Poutine li menm, nan konferans de près li bay la, Poutine, jan l pale, jan l kanpe, li pa gen bak l ap fè, lèzami. Jan Poutine ap pale, Poutine pa gen bak l ap fè. Paske Poutine li menm, li adrese avèk nasyon ris lan. Kote l ap fè yo konnen, li tande Oksidan ap pran sanksyon kont li. Li mande yo èske yo janm wè yo te pran sanksyon kont Izrayèl ki te detri, ki te deplase, ki te piye, ki te tiye e ki te dechire e ki te vòlè tout tè yo. Sa vle di l ap adrese l avèk nasyon ris lan. Li di yo, èske yo te wè gen sanksyon kont Etazini ki te krabinen Afganistan, ki te detwi Kiba, ki te lage gwo divizyon Vyetnam, ki te lage dife Somali e ki kraze Irak ak Lasiri. Li fè yo konnen, li fè yo konnen ankò, li di yo, èske nou te wè gen sanksyon kont Lafrans ki plede ap bonbade Libi, ki ap epwize Mali, ki divize Niger yo. Sa vle di Niger se nan peyi Nijerya. Ebyen, li di yo, èske nou pa konprann? Li di si nou pa konprann, sèke nou p ap janm konprann ankò. Li kontinye ap pale pou l di, èske nou pa wè, èske nou pa konprann sistèm mondyal ki la a, li kontwole pa yon sèl pati. Ki pati li ye? Se Loksidan. Ki di Loksidan? Se peyi kòm Etazini, Larisi, Espay, Itali, Almay. Ebyen pou n site sa yo sèlman, Poutine di batay la poko ap fini konnya. Poutine di sistèm mondyal la li dwe repanse, li dwe refèt. Li di sistèm mondyal la li sipoze miltipolè. Fòk bagay yo gen ekilib nan yo. Ebyen pandan n ap di sa la, lèzami, sa k ap pase an Ikrèn, se pa bagay nou ta sipoze tande. Bagay yo vrèman, vrèman, vrèman konplike, bagay yo vrèman, vrèman dejere an Ikrèn. E selon sa yon kouzen Vladimir Poutine ta di, ki se yon diplomat, misye di li poko janm konnen depi egzistans Poutine, li janm wè Poutine nan yon bagay pou l bay vag, oubyen pou l kite l konsa. Se yon moun tout tan, se an gè, an gè, e li pa janm vle pèdi. Li pa janm renmen pèdi, li pa janm renmen bay vag, selon sa kouzen Poutine nan fè konnen. Ebyen, lèzami, bagay yo vrèman, vrèman konplike nan peyi Nijer, nan peyi Ikrèn, mezanmi. Ebyen, lè m di nou sa, Zelensky li menm, lè l wè bagay la konplike, li rele anmwe sekou, jiskaske yo rive fè yon rankont prese prese nan peyi Etazini, kote Kongrè ameriken an li menm, yo te reyini avèk Zoom Zelensky te prezante, ki se prezidan Ikrèn nan, li te ap mande konkou pa pèp ameriken an. Kote Zelensky te fè konnen, an Ikrèn, tè Ikrèn nan tounen yon sous de mò. Li menm li vin pa ka kanpe pou l fè fas avèk bagay sa yo. Zelensky fè konnen, fè Kongrè a konnen, li di se fòk ameriken yo fè sa yo kapab pou yo ede l. Paske bagay yo de jou an jou ap rive pi konplike. Paske kounye a se vil Kyèv ki atake. Zelensky fè konnen nou nan 3 semèn depi moun ap mouri tankou fèy bwa k ap tonbe. Li fè konnen san ap koule, kay ap kraze, yo pa konn kisa pou yo fè. Li fè konnen, li fè apèl a OTAN a plizyè repriz pou yo ta fè yo gen yon èpòt entènasyonal ki gen kapasite pou kontwole sekirite peyi a. Fè yo jwenn 2 avyon de gè ayeryèn pou yo ta ka kontwole peyi a, paske defans sou sòl la sèlman li pa bon, fò ta gen yon defans ayeryèn. Epi yo di si se pa konsa, Zelensky fè konnen si se pa ta konsa, OTAN ki di Etazini pa ta ede yo met men nan batay la, franchman yo p ap ka kenbe avèk lyon sa k ap rive sou yo a. Mezanmi, nou te panse bagay yo te fini, nou te panse tout bagay te pral rantre nan nòmalite yo. Ebyen, jounen jodi a, bagay la li vin plis, plis konplike toujou. Paske jan m wè Poutine ap pale, jan Poutine ap deklare, franchman, sa ki gen pou rive a, ta sanble se vrèman twazyèm gè mondyal la nèg yo ap chèche. Ebyen, malgre Etazini mache rankontre plizyè, plizyè, plizyè moun. Pa egzanp, li te voye delegasyon al kontre Maduro. Pou Maduro omwen ta jwenn yon pòt a pase pou ta ka pale a Poutine, fè l tande larezon. Li te voye, yo voye delegasyon al rankontre otorite nan peyi arab, nan peyi Arab Ini. Sa vle di nan peyi Sawoudit, Arabi Sawoudit. Ebyen, jiska dat, anyen pa tonbe. E Poutine fè konnen se de chwa k genyen. Swa yo toufe l ak sanksyon, oubyen twazyèm gè mondyal la li fèt. Epi l di nèg yo, y a fè yon chwa. sèl sa l fè konnen, li di, li menm li p ap bay vag. E li pa janm konn bay vag nan tout sa l ap fè. Ebyen, lèzami, lè m di nou sa, bagay yo, yo vrèman, vrèman, vrèman konplike, bagay yo pa bon. Dè zimaj moun ap gade, sa k ap pase nan peyi Ikrèn, moun ap di Bondye, kisa pèp sa fè y ap peye? Poukisa tout bagay sa yo? Men Larisi tou, lè nou wè sa, lè nou wè bagay sa yo, nou p ap ka kache di w Larisi se yon gran bwa. Poutine nan, li gen nan men l. Paske, ki plan nèg yo gen? Poutine an swa mete avèk Larisi, e Poutine mete avèk Lachin, mete avèk Liran, yo gen yon plan byen detèmine nan men yo. Ki plan nèg yo gen? Nèg yo gen yon plan pou yo kraze ekonomi amerikèn nan, pou yo kraze kesyon dola k ap plede moute, moute, moute sou lòt lajan, fè se sèl li gen plis valè nan mond lan. Ebyen, nèg yo gen de nouvèl monè y ap vin avè l la. Pa egzanp, pandan moman n ap pale la, genyen 4 dirijan nan peyi Mali ki kite peyi Mali, ki se moun k ap travay nan zafè finans, ki al nan peyi Larisi pou yo ka kòmanse kontwole zafè nouvo monè pou yo retire kòb fran, paske se avèk fran yo t ap sèvi nan peyi Mali. Enben, yo gen yon nouvèl monè, Larisi, Lachin, Iran, yo met tèt ansanm pou yo fè Mali kado. Alò pou Mali vin pa sèvi avèk fran ankò, sa vle di pou yo frape Lafrans. Ebyen, lèzami, lè m di nou sa, bagay yo pa piti, bagay yo pa piti. Ebyen, nèg sa yo, y ap panse a yon lòt nouvo mond. E kote w wè Poutine di w, lemond dwe miltipolè. Mond lan pa dwe gen sèlman Oksidan. Sa vle di Oksidan an pou yo menm se sèl yo ki dwe egziste sou planèt la. Pa gen lòt ankò. Dènye jou sa yo, nou sipoze wè sa nou pa ta sipoze wè. Franchman, m ap mande, kilè bagay sa yo ap fini? Ebyen, fanatik mwen panse se konsa bagay yo ye nan peyi Larisi. Pa bò kote pa nou lakay jan nou te anonse sa nan gran tit yo. Ariel Henry ki se yon PM mwen tande nan peyi Dayiti, prevwa monte gaz la a yon, bon, li prevwa mete 200 goud yon sèl kou sou gaz la. Bon mezanmi, pou jan gaz, pou jan pèp ayisyen t ap viv, yo pa t ka viv. Pou jan, bon, èske Ariel gon plan pou touye tout moun nan peyi sa? Se la a m pral wè si pèp la p ap leve fon sèl vire won epi frape Ariel atè. Pou fè l konnen peyi a pa peyi manman l, papa l sèlman, se pou tout Ayisyen peyi a ye. Pou jan moun pa t ka viv, pa ka manje, pa ka bwè, pa ka fè anyen nan peyi, pou Ariel toudenkou, nan jou k ap vini la, li pral met 200 goud sou yon gaz. Sa, se yon bagay inakseptab, mezanmi. Se yon bagay inakseptab. Kwè m si nou vle, rete tann pou nou wè. Ariel Henry ap monte gaz la nan yon ti tan ki pa twò long. Mwen sèl sa m ta swete nou pèp la, sa pou nou fè se kontinye kòmanse wè nan ki fason nou ka mobilize pou nou pa kite desizyon Ariel la pase. Nenpòt jan nou ka anpeche sa fèt, itilize mwayen nou genyen pou nou fè l. Sa pa pase tan sa, nou mèt kòmanse fouye tou nou met la paske nou p ap lwen pou mouri. Ebyen mwen te kontan pou m te ansanm avèk nou, medam e mesye. Mèsi pou ekout nou, mèsi pou tout pasyans nou pran nan gade e tande videyo sa. Mwen espere n ap kwaze nan lòt videyo nan yon ti tan ki pa twò long. Mèsi, mèsi, mèsi.